Moun k ap mache avè m nan, se li ki pa janm pèdi a. Non li se Jezi. Moun k ap batay pou mwen an, se li ki pa janm pèdi a. Non li se Jezi. Oh, viktwa se pou mwen. Oh, viktwa se pou mwen. Moun k ap plede kòz mwen yo, se li ki pa janm pèdi a. Non li se Jezi. Moun k ap jere dosye m yo, se li ki pa janm pèdi a. Non li se Jezi. Oh, viktwa se pou mwen. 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 Li enposib pou m ta echwe. Sa ki avè m nan, se li ki pi fò. Viktwa se pou mwen. Li enposib pou m ta echwe. Li enposib pou m ta pèdi. Sa ki avè m lan, se pi fò a. Viktwa se pou mwen. Mèsi Senyè, dèske w ban m viktwa ak pouvwa sou tout kalite espri ki nan lavi, pouvwa sou espri malen ak tout espri mechan dans les lieux célestes, pouvwa sou espri lòm ak espri tout bagay ki nan lanati. Mèsi Senyè dèske w ban m dwa, pouvwa ak otorite sou tout kalite espri ki nan lavi, ni nan monn vizib, ni sa ki nan monn envizib, ni nan monn tenèb, ni nan fòs fènwa, ni nan monn enfènal, ni nan je klè, ni nan dòmi, ni lajounen, ni lannwit, ni andedan, ni deyò, tout se pou glwa ou, o non de Jezi. Mèsi Senyè dèske ou ban m pouvwa ak otorite sou tout kalite espri ki nan lavi, pouvwa sou espri malen ak tout espri mechan dans les lieux célestes, pouvwa sou espri lòm ak espri tout bagay ki nan lanati. Mèsi Senyè dèske w ban m dwa, pouvwa ak otorite sou tout kalite espri ki nan lavi, ni sou sa ki nan monn vizib, ni sa ki nan monn envizib, ni sa ki nan monn tenèb, ni sa ki nan fòs fènwa, ni sa ki nan monn enfènal, ni nan dòmi, ni nan je klè, ni lajounen, ni nan lannwit, ni andedan, ni deyò, tout se pou glwa ou, o non de Jezi. Mèsi Senyè dèske w ban m dwa, pouvwa ak otorite sou tout kalite espri ki nan lavi, pouvwa sou espri malen ak tout espri mechan dans les lieux célestes, pouvwa sou espri lòm ak espri tout bagay ki nan lanati. Mèsi Senyè dèske w ban m dwa, pouvwa ak otorite sou tout kalite espri ki nan lavi, ni sa ki nan monn vizib, ni sa ki nan monn envizib, ni sa ki nan monn tenèb, ni sa ki nan fòs fènwa, ni sa ki nan monn enfènal, ni sa ki nan je klè, ni nan dòmi, ni lajounen, ni nan lannwit, ni andedan, ni deyò, tout se pou glwa ou o non de Jezi. Mèsi Senyè dèske nan move eta mwen te ye, ou voye Jezi Kri. vin bay lavi li pou mwen, pou retire m anba men dyab la ak tout zanj rebèl li yo. Ou mete m nan anbasad ou, ou fè m devni ak tout fanmiy mwen esklav damou ou. Kounye a, se pou ou nou ye. Fè sa ou vle ak nou. Mete so w sou nou pou ke tout kote nou pase, tout moun, toupatou, dyab la ak tout patizan li yo ka konnen se pou ou nou ye. Ou gen dwa rantre nan tout zafè nou lè ou vle san konsantman nou. Mèsi Senyè dèske nan move eta mwen te ye ou voye Jezikri vin bay lavi li pou mwen pou retire m anba men dyab la ak tout zanj rebèl li yo. Ou mete m nan men, ou mete m nan anbasad ou. Ou fè m devni ak tout fanmiy mwen esklav damou ou. Kounye a se pou ou nou ye. Fè sa ou vle ak nou. Mete so w sou nou pou kote nou pase, pou tout moun, pou toupatou, dyab la ak tout patizan li yo ka konnen se pou ou nou ye. Ou gen dwa rantre nan tout zafè nou lè ou vle san konsantman nou. Mèsi Senyè dèske nan move eta nou te ye, nan move eta mwen te ye, ou te voye Jezikri vin bay lavi li pou mwen, pou retire m anba men dyab la ak tout zanj rebèl li yo, ou mete m nan anbasad ou, ou fè m devni ak tout fanmi mwen esklav damou ou. Kounye a se pou ou nou ye, fè sa ou vle ak nou. Mete so w sou nou pou tout moun toupatou, dyab la ak tout patizan li yo ka konnen ke se pou ou nou ye, ou gen dwa rantre nan tout zafè nou lè ou vle san konsantman nou. Mèsi Senyè dèske ou ban m dwa, pouvwa ak otorite sou tout kalite espri ki nan lavi, pouvwa sou espri malen ak tout espri mechan nan lè lye selès, pouvwa sou espri lòm ak tout kalite espri ki nan lanati. Mèsi Senyè dèske ou ban m dwa, pouvwa ak otorite sou tout kalite espri ki nan lavi, ni sa ki nan monn vizib, ni sa ki nan monn envizib, ni sa ki nan fòs fènwa, ni sa ki nan monn tenèb, ni sa ki nan monn enfènal, ni nan dòmi, ni nan je klè, ni lajounen, ni nan lannwit, ni andedan, ni deyò, tout se pou glwa ou, o non de Jezi. Mèsi Senyè dèske nan move eta mwen te ye, ou te voye Jezikri vin ban m lavi pou mwen, pou te voye Jezikri vin bay lavi li pou mwen, pou retire m anba men dyab la ak tout zanj rebèl li yo, ou mete m nan anbasad ou, ou fè m devni ak tout fanmi mwen esklav damou ou. Kounye a, se pou ou nou ye, fè sa ou vle ak nou, mete so w sou nou, pou ke tout kote nou pase, tout moun toupatou, dyab la ak tout patizan li yo, ka konnen ke se pou ou nou ye, ou gen dwa rantre nan tout zafè nou, lè ou vle, san konsantman nou. Mèsi Senyè, dèske ou ban m dwa, pouvwa ak otorite sou tout kalite espri ki nan lavi, pouvwa sou espri malen ak tout espri mechan nan lè lye selès, pouvwa sou espri lòm ak espri tout kalite bagay ki nan lavi, ki nan lanati. Mèsi Senyè dèske ou ban m dwa, pouvwa ak otorite sou tout kalite espri ki nan lavi sa a, ni sa ki nan monn vizib, ni sa ki nan monn envizib, ni sa ki nan monn tenèb, ni sa ki nan fòs fènwa, ni sa ki nan monn enfènal, ni sa ki la nan lajounen, nan lannwit, nan dedan kou andeyò, lajounen kou lannwit, nan dòmi kòm nan je klè, tout se pou glwa ou, o non de Jezi, o non de Jezi. Mèsi Senyè dèske Jezi te rabese tèt li tankou moun devan Bondye. Li soumèt li devan Bondye, li depouye li, de tout pozisyon wayal li, li desann pou l vin ban m lavi, li obeyi Bondye, li soumèt li jouk li rive asepte mouri, wi, jouk li rive asepte mouri sou kwa a. Se poutèt sa, Bondye mete, leve l mete kote ki pi wo a, li bay yon non ki pi fò, ki pi gran, ki pi gwo pase tout lòt non yo. Se konsa, tout sa ki nan syèl la, tout sa ki sou tè a, tout sa ki anba tè a, va mete ajenou devan non Jezi sa a, pa respè pou non Bondye bay la. Pou tout moun ka konnen ke se Senyè a li ye, se Mèt la li ye, pou sa ka sèvi yon lwanj pou Papa Bondye. Mèsi Senyè, dèske nan Nonm 21, lè pèp Izrayèl rive devan wa Darad, wa Darad bat yo. Lè wa Darad fin bat yo, yo di, non, nou p ap pran sa nan men lènmi an menm, nou p ap dòmi ak kou lènmi an, nou p ap dòmi ak kou li. Epi yo mande Bondye, yo di, Bondye, men nou fin pran kou, nou p ap dòmi ak kou lènmi an non, ou k pi fò, se kote w m vini wi. Li enposib pou nou echwe. Li enposib pou nou pèdi batay sa. Nou p ap pèdi batay la, paske sa k pi fò a, se avè nou li ye. Senyè, ban nou tout vil yo, ban nou yo pou nou gen viktwa sou yo. Si nou gen viktwa sou yo, n ap remèt ou tout sa nou pran yo, n ap ofri w yo. Bondye tande priyè yo. Bondye tande priyè yo. Epi Bondye reponn priyè yo. Yo kale wa Darad, yo bat li byen bat. Yo detwi tout bagay o non de Jezi. Mèsi Senyè, dèske nan non Jezi de Nazarèt, nou gen dwa, nou gen pouvwa ak otorite sou tout kalite sa k ap ban nou pwoblèm, ou ban nou pouvwa pou nou mache sou sèpan, sou skòpyon, sou mechan, sou tout pwisans lènmi pou anyen pa nwi nou. Senyè a se limyè nou, se li ki delivrans nou. Ki moun ki ka fè nou pè? Se Senyè a k ap pwoteje nou. Ki moun ki ka fè nou tranble lè mechan yo ap mache sou nou, lè lènmi yo ap chache touye nou? Se yo menm k ap bite, se yo menm k ap tonbe. Menm si tout yon lame ta sènen nou toupatou, nou p ap pè anyen. Menm si yo ta vle fè nou lagè, n ap toujou gen konfyans nan Bondye. Mèsi Senyè dèske w ban nou dwa, pouvwa ak otorite sou tout kalite move lespri, kèlkeswa kote yo ye, nan tou bwa, nan tou wòch, nan tou vout, nan tou tè, nan tou dlo, nan ogatwa, nan kèlkeswa kote yo ye, kèlkeswa dyab ki leve dèyè nou, dyab rasyal, dyab lwe, dyab prete, kèlkeswa sa l te ye a, gwo dyab, ti dyab, nan non Jezi, nou pi fò, nou pi fò, nou pi fò, paske sa ki ak nou an pa pi fò. Ne craignez point, ne soyez point effrayés devant le roi d'Assyrie, devant toute la multitude qui est avec lui, car avec nous, il y a plus qu'avec lui. Avec lui, un bras de chair, avec nous, l'Éternel des armées, qui nous aidera et qui combattra pour nous. Mèsi, Senyè, dèske w ban nou fòs lyon, fòs towo mawon pou nou batay ak tout kalite ènmi nan dòmi, nan je klè lajounen, nan lannwit, e gen viktwa sou yo, o non de Jezi. Paske Bondye n'est point un homme pour mentir, ni fils d'un homme pour se repentir. Ce qu'il a dit, ne le fera-t-il pas? Ce qu'il a déclaré, ne l'exécutera-t-il pas? L'enchantement ne peut rien contre Jacob, ni la divination contre Israël. Au temps marqué, il sera dit à Jacob et à Israël quelle est l'œuvre de Dieu. Pa gen batri, pa gen ekspedisyon, pa gen ranvwa, pa gen wanga, pa gen kenn majik ki gen dwa sou nou, ki gen dwa sou Israël. Depi Israël p ap viv nan dezòd, yo pa gen dwa, yo pa gen dwa, yo pa gen dwa, yo pa gen pouvwa, yo pa gen dwa, yo pa gen pouvwa, o non de Jezi. Nou gen viktwa sou yo. Mèsi dèske w ban nou fòs lyon, fòs towo mawon pou nou batay ak tout kalite ènmi, e gen dwa sou yo, e gen viktwa sou yo. O non de Jezi, ban nou zam pou nou batay. batay nan dòmi nan je klè, lajounen lannwit, car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Car les armes avec lesquelles nous combattons ne sont pas charnelles, mais elles sont puissantes par la vertu de Dieu pour renverser des forteresses. Se Jezi k siyen pou nou viv, nou p ap mouri, n ap viv pou nou rakonte mèvèy Bondye. Mèsi Seyè, mèsi Seyè, dèske kounye a gen jistifikasyon, gen liberasyon ak libète pou mwen menm, fanmi mwen, bon, legliz Bondye yo, moun Bondye mete sou wout mwen ki an Jezikri, paske lwa lespri lavi a an Jezikri rantre mete m anba men lwa volonte pafèt Bondye ak lwa lavi, li ban nou lavi, li mete reseptè lavi nan lespri nou, nan kò nou, nan nanm nou, pou nou ka rakonte tout moun sa Bondye fè pou nou, nan non Jezi. Depi nou kòmanse yon bagay ki nan volonte Bondye, n ap fini l. Depi nou kòmanse yon pwojè, n ap reyalize l malgre opozisyon. E lè nou fin reyalize l, l ap dire. Kounye a gen jistifikasyon, gen liberasyon ak libète pou mwen menm, fanmi mwen, zanmi mwen, moun Bondye mete sou wout mwen, legliz Bondye ki an Jezikri, paske lwa lespri lavi a an Jezikri rantre nou, mete nou anba lwa volonte pafèt Bondye ak lwa lavi, li ban nou lavi, li mete reseptè lavi nan lespri nou, nan kò nou, nan nou. Alelouya, glwa a Dye, alelouya, li mete reseptè lavi nan lespri nou, nan kò nou, nan nanm nou, nan tout nou menm, nan tout nou menm, nan tout nou menm, pou nou ka rakonte les merveilles de Dieu au nom de Jésus. Se Jezi k siyen pou nou viv, nou p ap mouri, n ap viv. Se Jezi k siyen pou nou viv, nou p ap mouri, n ap viv pou nou rakonte tout moun sa Bondye fè pou nou. Tan sa se tan temwayaj nou, tan sa se tan, se sezon temwayaj nou, sezon sa se sezon delivrans nou, se sezon temwayaj nou. Pa gen kenn lènmi k ka kenbe temwayaj nou, pa gen kenn lènmi ki ka kenbe delivrans nou, paske lènmi te kenbe delivrans Danyèl, li fè 21 jou, poutan premye jou, depi premye jou, li t ap priye, Bondye te tande. Lè Bondye gade, li wè ke lènmi an kole, e delivrans a Danyèl kole anlè a, avèk wa de Pès, wa de Mèd, li voye akanj Michèl pou dekole delivrans Danyèl, paske delivrans la fè 21 jou deyò, li fè twòp, li kale wa de Pès, li kale wa de Mèd, alelouya, glwa a Dye. Mèsi Seyè dèske w ban nou pouvwa sa, ou ban nou pouvwa, menm pouvwa sa, menm Bondye otrefwa, se li menm ki la jodi a, menm Bondye otrefwa, se li menm ki la jodi a, nan non Jezi. Si Jeriko te fèmen pòtay li, yo ale, yo tande, yo tande, yo tande Izrayèl ap vini, yo barikade pòtay yo, yo pa t fè pòtay la pou kenn ki te ka pran, pou kenn lènmi pa t ka fè anyen ak pòtay sa, pa t ka fè anyen ak miray la, yo pa t ka, lènmi pa te ka fè anyen, anyen, yo pa t ka, pa gen moun ki ka, moun deyò rete deyò, anndan rete anndan. E poutan, lè yo rive nan pòtay la, lè yo rive devan miray la, yo fè tou Jeriko 7 jou, 6 jou, yon sèl fwa pa jou. Setyèm jou a, yo fè l sèt fwa, yo rele miray la kraze. Enben, menm Jezi sa, menm Bondye sa, menm Sentespri sa, se li nou posede. Kèlkeswa lènmi, tout ti riz, tout ti kòken, kèlkeswa kote yo ye, Bondye deja dekouvri yo, Bondye mete yo a nu. Nulle créature n'est cachée devant lui, mais tout est à nu et à découvert aux yeux de celui à qui nous devons rendre compte, l'Esprit du Dieu vivant. Daprè sa Papa Bondye di, soti nan kat van vin soufle sou nou, pou nou gen lavi, pou nou delivre, pou nou delivre, pou nou delivre o non de Jezi. Mèsi, Senyè, dèske w fè tout lènmi nou yo, lènmi vizib, lènmi envizib, tounen tochon anba pye nou. Mèsi, Senyè, dèske w rann nou envilnerab, envensib, envizib, enchèchab, entwouvab, enpanikab, enpèmeyab, inatakab fas ozatak de lènmi, tan vizib kenvizib. Mèsi, Senyè, dèske ou ban nou pouvwa ak otorite sou tout kalite espri, ni nan monn tenèb, nan monn enfènal, nan fòs fènwa, nan monn tenèb, nan non Jezi, nan non Jezi, nan non Jezi, nan non Jezi, le nom de Jésus pi fò, alelouya, gloire à Dieu, gloire à Dieu, alelouya, le nom de Jésus pi fò, le nom de Jésus pi gwo, le nom de Jésus pi fon, le nom de Jésus gen plis fòs. Nou konye, n ap aplike le nom de Jésus, ni nan dòmi, ni nan je klè, ni lajounen, ni nan lannwit, le nom de Jésus sou tout kalite espri, o non de Jezi, depi nou kenbe zam sa avèk Jezikri, mato de gè nou an, n ap kraze tèt a tout sa ki pran pòz nasyon, ki pran pòz wayòm, ki pran pòz wa, ki pran pòz cheval ak kavalye, ki pran pòz e chak moun ki sou cha, ki pran pòz espri mò, espri vivan, espri bèbè, espri soudè, e ki sa ki pran pòz ti bebe, sa ki pran pòz fanm ansent, sa ki pran pòz, ki sa ki pran pòz labourè ak bèf, sa ki pran pòz mouton ak bèje yo, sa ki pran pòz chèf, sa ki pran pòz gouvènè, sa ki pran pòz les enfants de la Babylone, sa ki pran pòz les enfants de la Chaldée ou à la Syrie, sa ki pran pòz Farawon, sa ki pran pòz gwo Golyat, yo tout anba pye nou o non de Jezi. Yo pa gen dwa sou nou, yo pa gen dwa sou nou. Viktwa se pou nou, viktwa se pou nou, viktwa se pou mwen. Lè batay la pou Jezi, o, alelouya, amèn. Satan pa ka kanpe, lè se Kris k ap atake, o, alelouya, amèn. Viktwa se pou nou, lè batay la pou Jezi, o, alelouya, amèn. O, Satan pa ka kanpe, lè se Kris k ap atake, o, alelouya, amèn, amèn, alelouya, amèn, amèn, alelouya, amèn. Amèn, alelouya, amèn. Gloire à Dieu, alelouya, alelouya, gloire à Dieu, alelouya. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Gloire à Dieu.